c'est à faire ce qu'il faut. Notre amour, lui, doit rester caché. J'aimerais te dire qu'il n'est pas trop tard, que j'aime aussi ton regard. Tant de cultures nous séparent. Penche-toi vers un nouveau départ. T'imagines pas ma douleur, je peux te donner mon cœur, mais le mektoub nous sépare. Et quand tu parles de mes sœurs, elles ne sont pas contre toi, mais on dit pas avant toi. Je n'en dors plus la nuit, nos coutumes sont si dures, je n'assumerai pas de lever les murs. Mais est-ce que tu réalises, tu réalises, tu réalises pour un tout encaissé? Ya habibti, on ne peut pas suffire. Mwen gad kote l ye. Dat sa, kote l ye la? Sa li ka kote la? Cheri, oh, cheri, ou menm m ap chèche wi. Bon, m ap chèche w, cheri, ou di men m ap chèche w. Chouchou, m dòmi wi, bebe. Oh. Mwen al dòmi. M pa ka konprann bagay sa. T'imagines pas ma douleur, je peux te donner mon cœur, mais le mektoub nous sépare. Et quand tu parles de mes sœurs, elles ne sont pas contre toi, mais on dit pas avant toi. Je n'en dors plus la nuit, nos coutumes sont si dures, je n'assumerai pas de lever les murs. Mais est-ce que tu réalises, tu réalises, tu réalises pour un tout encaissé? Ya habibti, Vin pale non, vin pale non. Amour impossible, bloqué par nos coutumes. Amour impossible, ne veut pas qu'on se consume. Wè, mesye dam. Wi, papa cheri. Manman nou te pou m di nou, li fè yon vire. Ok. E ou konnen nan fanmi an efektivman, Dakò. Gon pwoblèm ijan. Epi, li pa fè anpil tan, li ap fè yon de twa jou. Epi l ap vini pou absans li, li di nou pou m di nou eskize. Dakò. Bon, m te ka rele nou, m di l sa, men telefòn nou disponib. M pi ka konprann se yon bagay li genyen ki grav, ou pa vle di m sa non. Non, se, non. Se pa anyen. Si te gon bagay, li t ap di nou, ou konprann? Bon, se lè la nou ye nan kay la, si nou pa gen bagay pou kache nou. Ou konprann? Mwen dakò, papa. Sèlman, l ap vini, l ap vini talè konsa. L ap vini, l ap, non, nan de twa jou l ap vini. Antre. Eben, ok, pa gen pwoblèm, antre non. Eben, ok, cheri, anfòm. Papi. Cheri. M te chwazi fè m kontan pou ou. Sa di chouchou. Sa w gen w ap veye yon kote pou dèyè m la? Non, m pa pou anyen non. Papi. Cheri. Bagay pete kontak sa pa fè m byen menm non. Kòman sa? Ou konn, chofè a pa janm vin dèyè nou. Chofè a pa janm vin dèyè nou? Non, a plizyè repriz. Ok, m ap regle sa. Epi sèvant lan tou, li gon bagay li pa ta de sèvant lan papi. Paske sèvant lan pa resevwa bon tretman menm papi. Nan kay la wi? Wi. Sèvant lan di m konsa ke Enposib pa aji byen ansanm avè l, pa pale byen avè l ditou. Enposib di sèvant la, li pa sèvi byen avèk, li pa sèvi avèk sèvant la byen nan kay la. Ditou non. E bon, sa manman w di? Manmi? Manmi menm menm jan l ap aji wi. Ata menm zanmi manmi m ap aji konsa avèk avèk sèvant la. Sa w di la a? Enben oke, pa gen pwoblèm cheri, m ap okipe sa. M ap voye je m sou sa. Oke? M mèt ale cheri. Anfòm. M wè sa se yon bagay ki enposib. Kòman fè ke sèvant lan nan kay la, l ap sèvi avèk tout moun yo, epi madanm nan avèk enposib pa alèz avèk sèvant lan? Bon, se madanm nan ki fè manje ba nou nan kay la. Bon, si n ap sèvi avèk li konsa, epi li gon move lide pase nan tèt li, se nou chèche l. Paske nou pa kapab gen yon moun pou n pa alèz avèk li epi sitou. Cheri, m ap vini tande. Ok. Se ou k madanm Manno a? Wi, m ka di se mwen k madanm Manno a. Se ou k bezwen manje bout kann sa pou kò w la? Sa w di la? M di w pa rele m nan telefòn, fanm nan toujou renmen madanm li. Sa w di m la? Ki konsa, ki bagay madanm sa w ap pale m la? Lè w t ap plimen m nan w pa t konnen w te gen madanm? Ki bagay madanm w ap di m la? Sa fi sa sot fè la? Yon enfòmasyon m te bezwen nan men l. Enfòmasyon vin bay isi a? Cheri pa pran lotoman, yon moun gen dwa bezwen enfòmasyon. Fi sa sot poze m kesyon anndan an, men m vin, men m vin jwenn l ap pale avè w. Lè nou rive, m ap pale avè w. Mennen m ale, lè nou rive, m ap pale avè w. Ebyen ok cheri. Paske m vin, li poze m kesyon anndan an, epi men m vin jwenn l ap pale avè w. M ta swete sa m panse a se pa sa l ye. Cheri te kè pa. Cheri te kè pa. Pa fè m, pa fè m. M wè w fè w kontan semèn nan sa k pase? Ou konnen, jezi se kè nou. Kòm aktivite yo pou agos la? Aktivite yo? Yo la wi. Sou pòs la yo menm. Ey, apa w pa mande m kòman misyon bòs la te pase avè m? Mwen pete pou tèt sa wi. M vin chita bò kote w la pou m ka konnen zen an pi byen. Piske w bezwen konnen, ban m rakonte. Lage. Ou pa konnen nèg sa m t al fè misyon pou bòs la. Se yon nèg mal. Pa ban m. Oh, lè m konprann l avè m, Sandy, Sandy, m di, hey, fè kòmsi w pa konnen, m di w fèk bòs la deja. Li di fè tout bagay, m di, ebyen ann pran djè, m ba l, m ba l kanpe a pitit. Konsa l lage l. Lage l. Epi, sa k pi bèl la, talè, talè a lè m sot nan makèt la, m kwaze avè madanm misye. M teke l, m p ap ba w manti. M pale avè l, m di, madanm mwen an. Kisa madanm? An ou kwaze avè l, ou met manzè sou men. M teke l kareman. Poze m frape do manzè, m di manzè, bon madanm Manno a di m wè l ap detaye sou mwen. M gade l tou, m di a ou bezwen manje bout kann sa pou kont ou an. Aprè sa m kite l kanpe cheri, m deplase m ale. Mwen e vèmin a ke l ye. M konn sa, m konnen ti zen sa ou te ka jere. M pa fè pou sa. Manzè, manzè genlè sezi wi, paske m vire m kite l kanpe. A men kòman l te ye? Mwen m sòti sou lakou a m al kot Manno, epi m pa gen chans a manzè non. Ou kwaze avè l ankò? Pandan m ap pale a Manno a, pandan m ap demake m ale, manzè ap vin sou mwen. Men manzè genlè gen zonbi sou li, enposib. M bezwen Manno pitit. Ou wè kay, ou wè eta kote m ye la? Fòk m pran lajan nan men Manno pitit pou m soti tèt mwen. E bagay la e konsa l ye wi. Nou pa egare nou menm, fòk nou met may nou deyò pou nou regle sa n ap regle. Kounya la se jou tande a m bezwen lajan, m wè misye bay, oh, vin di m, oh, ou konnen madanm ou pa t ap plumen m anndan an, ou pa sonje madanm ou te la? Ki afè madanm l ap vin pale w la? Li pa t konnen l te gen madanm pou l pa t antre kò l nan lojik sa a? Lanmou enposib sa pitit mwen. E sa n ap jere wi, nou gen, nou pa gen tan pou n jere afè lanmou nou menm. E afè. E pitit, ban m di w non. M bezwen bòs sa wi. M pral kote l. Paske w konnen de medam sa yo, e de medam k ap ban m pwoblèm. M chonje depi jou m te wè yo a. Oh. Bagay sa ban m pwoblèm, li domine m anpil. M gentan konnen game nan e nou pou jere l. Si gon bagay pou fèt, se nou pou mete bòs la sou kou. Pale fò pitit. Wè la m pral kreye yon manti m fè bòs sa kwè w ale rapid. Epi mwen m ap chache de lòt fanm pou m ba. Ebyen e konsa l ye. Wi, e nou pou jere sa. Men m ap tou leve m pral pot bòs sa anba wi mwen. Ban m met sa sou mwen. Pitit, kijan w wè m? Ou wè m bon pou nou rive kot bòs la? Ou pa gen anyen pitit. Enben oke. Men ann ale nan chemen fè n ap rive. Kòman w wè? Abiman sa bon. Okontrè, w ap byen rive sou moun yo. Ann ale, se pa gade. Ann ale, madanm. M pa bezwen. Wè sa sa k fè mal. Sa nou bezwen, nou ka fè yon ti pale avè w. Sa k gen, men pale avè m non. Bon, konsènan misyon w te voye m al fè a, m akonpli misyon an. Tout bagay se bon. Wi, mesye a di te gentan peye w deja. E ou menm, sa k pase menm? Ou pa janm di m anyen. Tout bagay te klè, ou pa di m. Tout bagay nan men bòs la. Kot mwen anyen menm, sa k pase menm? M ba w fè yon misyon men ou pa di m anyen. Oh, ou pa sa w konnen depi lontan, depi w ban m jan w resanm pou ou, tout bagay toujou klè nan men m. Ok. E m tande w bezwen m, sa k pase menm? M ap tande w wi. Men sa konsènan de medam m wè w te pran kòm ou pa t mande m avi wi. Ki de medam? De medam mwen voye m te jwenn w k ap danse voa yo. Nan pisin nan? Wi. Sa k pase menm? Sa yo genyen? De medam sa yo de vòlèz yo ye, wi papa. M di w sa, fò w voye medam sa yo ale. Ou pa konn sa w renmen. Men sa k fè di m pa fin sòt. Èske ou wè medam sa yo nan yon bagay? Sa vle di si nou pa t wè yon bagay kòmsi m t ap vini pou m eksplike w bagay kòmsi jan m ap di pou voye yo ale a. Èske w vle kenbe yo? Lè yon bagay pase e lè sa w pral wè kiyès yo ye, pa gen pwoblèm. Sa vle di ou konnen fèk di m bagay la pa ka kouri pran desizyon konsa pou m reflechi avan. Ou konprann sa m di w la? Antouka bòs la fò pou reflechi wi. Paske se pa lè yo fè yon kou, lè sa w pral wè pou yo ale. E kou y ap fè w la, ou ka menm chache pou ba yo bal e li pa bezwen rive jiske la. Pa gen pwoblèm sa. Tèt frèt. Ou konnen, ou konn kiyès mwen ye. Ebyen ok, bòs. Kay la. Mouri la. Klè. Kay klè. Antoulèka bòs la, nou pa bezwen nan trayi la, mouri la. Degaje w jere yo. Pa gen pwoblèm non. Ok bòs la, degaje w jere medam yo. Mwen se sa m te vin di w, mwen m pa rete. Pa gen pwoblèm, mwen m poze m la, mwen m ap jere tout bagay. Mwen menm, wo la gen anyen nan men non. Lòt semèn m ap pa poze sou. Lòt semèn? Nou mèt poze, nou mèt poze nou tèt frèt. Pa gen pwoblèm sa. Antouka, sa w di. Sista, ou ka di m a kisa w panse konsa? Anyen non. Ou di fò, w ap di fò, di fò, di non. Di. W ap ri? E si m di w li, èske w ap fache? Non, sè m pa ka di m yon bagay pou m fache. P ap gen pwoblèm? Jamè. Ou si? Non, m p ap fache. M ap tande w. Ou kwè? M kwè, m kwè, m kwè, m kwè, m kwè. Ou konnen mwen, mwen enposib. Kisa? Kòm se premye lanmou frè ak sè la, wi. Bon, kot sa w pa ka konprann sa m di w la la? Kisa w di m, sista? Ou renmen frè w, pa sa? Non, pa yon lanmou fratènèl. Ki lanmou ki gen? De moun ki renmen. Kisa w di m la? What exactly? Sista, m pako janm ka konprann non. M di w èske lanmou frè ak sè, w di m non. Nan ki sans ou renmen moun? Sa vle di m pa konprann mwen. M pa konprann kisa w vle fè mwen. Kisa w vle menm? Tankou mennaj. Ki sòt de lanmou w ap pale la? Lanmou, ki lanmou mennaj sa? Lanmou frè ak sè. Bon w ap pale de lanmou mennaj ou menm w ap pale m de bagay lanmou frè ak sè. Ou pa konprann enposib, m renmen w!